Bonjour, bonsoir mes confrères haïtiens, kòman nou ye? Se yon plezi pou m avè nou jodi a, pou m pataje ti mesaj sa avèk nou. Se yon rèv ke m genyen depi lontan pou finalman mwen bò kote pèp mwen epi pou m ap pataje konesans sa m pral pataje avèk nou la. Non mwen se Nathanaël Ulien, mwen sòti Gonayiv. Mwen se yon fanatik ardan de la liberté mentale et économique. Majoritèman, mwen toujou fè biznis, mwen gen plis ke 20 an depi m ap fè biznis. Epi m gen plis ke 10 an depi m ap etidye biznis. Mwen pale 8 lang, mwen gen karyè nan lame amerikèn, mwen pase 10 an nan lame amerikèn. E nan tip de biznis mwen fè, mwen fè tout tip de biznis. Mwen te gen biznis restoran, mwen te gen car dealership, mwen fè biznis mekanik, mwen fè real estate. Donk nan karyè m, mwen pase anpil tip de biznis paske mwen renmen biznis anpil. Biznis koule nan venn mwen. Ou konprann? Donk, e lòt bagay ki rive, mwen renmen pataje konesans sa avèk konfrè mwen, avèk nenpòt moun. Mwen fè biznis coaching, mwen coach moun biznis pou ede biznis yo grandi, pou finalman striktire biznis yo pou yo gen yon biznis nòmal. Ou konprann? Donk, konesans mwen nan biznis vrèman elaji. Lè m di w mwen renmen pataje la, depi 2008, mwen kòmanse ansenye gwoup ayisyen antreprenarya epi ede yo kòmanse biznis. Donk gen moun ki kòmanse restoran, gen moun ki kòmanse auto parts, gen moun ki kòmanse depo, you name it. Gen moun ki kòmanse biznis pou kont yo. Men, sa ki te enposib lan, fason mwen menm mwen fè biznis lan, mwen bay enstriksyon an, li vin rann li posib, Ayisyen met tèt ansanm. Paske, gen 3 nivo moun avanse nan lavi. Gen ladepandans, kote ke ou pa ka fè anyen pou tèt ou. Gen lendepandans, ou ka viv tankou w ap travay la, ou nan lesklavaj. Se kòmsi ou nan esklavaj. Lentèdepandans se sèl la ou ka sòti de lesklavaj ekonomik e mantal, epi ou met tèt ou ansanm avèk lòt moun pou ka omwen gon ti souf. Lè w rive nan nivo entèdepandans lan, se lè sa ou kòmanse fè lajan travay pou ou, olye se ou sèlman k ap travay pou lajan. Se lè w vin kòmanse kreye yon ti libète pou tèt ou. Yon lè, lè lajan, lè w gen bon kou lajan k ap travay pou ou, yon lè w ka pran yon ti freedom. Ou ka di, bon, m p ap travay pou moun ankò, m pa nan esklavaj sa, m ka jere biznis mwen nenpòt kote m ye, ban m pran yon ti vakans. Ou konprann? Ban m al Dubai. Ban m al lòt kote, m al pran yon ti vakans, m al distrè m. Ban m al Brezil, ban m al fè yon 2 semèn avèk fanmi m, ban m pase plis tan ak fanmi m. Ou konprann? M konnen nou tande sa anpil, men konesans m ap ba nou an, se yon konesans ki ap angrave nan ou menm, l ap chanje nivo mantal ou e nivo ekonomik. Mwen menm m p ap kreye dè jan pou fè lajan. M ap kreye dè jan rich. Lè w fin ak mwen, non w p ap janm fin ak mwen, m ap toujou coach. Men, lè w rive nan yon nivo, se pa lajan sèlman w ap gen, non, w ap rich, sela vle di w ap konstwi yon richès ki p ap janm fini, k ap ba w yon bagay yo rele residual income. Chak mwa w ap jwenn yon income k ap vini, yon bagay ou travay pou li yon sèl fwa. Ou konprann? Se sa mwen menm mwen vle ede w fè. Mwen ekri yon liv, ou konprann, ki di kòman pou ou fè pou vin rich. Liv sa gen 3 pati ladan l. Premyè pati a, se kòman pou w chanje mantalite w. Kòman pou mantalite w vin menm jan avèk mantalite milyonè, milyadè. Paske chanjman sitiyasyon ekonomik ou an, li kòmanse nan chanjman de mantalite w. Mwen montre w tout karakteristik milyonè yo genyen avèk milyadè yo ki fè yo fè kòb y ap fè a. Il faut l'être premyèman. Epi rès yo ap vini. Dezyèmman, mwen ede w konstwi rèv ou. Paske ou pa ka, depi ou pa ka, depi ou pa konn kote ou vle rive nan lavi, ou pa ka al la. Se tankou yon destinasyon, yon rèv ye. Fò w konn ki kote ou prale. Mwen ede w fè sa. Mwen ede w pou w ka konn tout bagay apeprè de, apwopo de biznis. Aprè mwen ansenye w marketing, mwen ansenye w kontablite. Sa yo, se son de konesans ke w dwe genyen kòm èt ki vle avanse. Lè mwen fin ansenye w sa yo, kounye a ou antre dan la pratik. Kote gwoup de moun ap met ansanm, si gen yon moun ki gen yon biznis deja, kòman nou kapab striktire biznis la pou nou elaji kad sa pou Ayisyen kòmanse ap konstwi richès lòt kote. Imaginez-vous, w ap gade Miami, kote tout Ayisyen ap vini tèt antan. Ki moun ki gen biznis Miami? Se Kiben, se Meksiken, se lòt moun yo ki gen tèt ansanm nan, ki rive dans le niveau de l'interdépendance, ki met tèt ansanm ki fè bagay sa yo. Strikti m kreye a, pa gen egoyis ladan l, se yon bagay byen diskrè e pwofesyonèl. Se anviwònman sa m kreye, ki fè li posib pou nenpòt moun nan met ansanm pou yo fè biznis. Ou konprann? Donk mwen menm, ve pa m, se pou m kapab pran men w pou m ale avè w dans le chemin de la prospérité. Donk, kou nou ap kòmanse premye desanm 2021. Donk, si w enterese nan kou sa, n ap, nou ale avèk orè w, nenpòt orè w ke genyen an. Li yn fwa pa semèn, chak mwa, ou peye yon sòm dajan, epi nan sa w peye a, e premye mwa, li enkli liv lan ke m ekri a. Paske se sou liv lan nou pral travay. E si w enterese pou chanje vi w kategorikman pou fè volte-face nan sitiyasyon ekonomik ou, w ap kontakte mwen nan 831 975 33 20. 831 975 33 20. Nou fè kou sur Zoom, nenpòt kote w ye a, w ap senpleman voye orè ou ba nou, epi kounye a la, n ap voye link lan ba ou. Ou gen dwa nan yon gwoup, ou gen dwa pou kont ou, men pandan se tan, alafen, w ap gen opòtinite pou envesti, pou kòmanse fè lajan travay pou ou. Se yon plezi, m ap tann nou. Bondye beni.